Hello, bonswa, bonswa tout moun ki swiv chanèl la, ki abone e ki toujou kòmante, ki toujou like sa ke nou lage. Jodi a la pou trader yo, videyo sa fèt espesyalman pou trader yo e moun ki gen entansyon aprann trading, ki bezwen ouvri ton, ki bezwen konekte kont yo gen sou broker yo avèk MetaTrader 4 ou MetaTrader 5, ok? E si ou fin enskri sou broker ou an, ou bezwen konekte broker ou avèk MetaTrader 4, avèk MetaTrader 5, nan videyo sa nou pral montre w li. Premyèman, sa w ap bezwen fè, ou pral sou Play Store. Ou pral sou Play Store. Ou pral download MetaTrader 4. Kòm nou an 2021, MetaTrader 5 la, se li ki plis ap mennen. Sa depan si broker ou aksepte, gen de broker ki pa aksepte 5 la, se 4 la yo aksepte, gen broker tou yo aksepte tou de. Pa egzanp, mwen te gentan enstale MetaTrader deja. Nou pral gade sou telefòn mwen an. MetaTrader, gen 5 la. Ni 5, ni 4, ni 4, ni 5, jan m di an, se menm aspè yo gen, menm grafik la, menm pwosesis la. Pou konekte kont ou an avèk, pou konekte kont ou gen sou broker lan, pou konekte broker ou lan di avèk MetaTrader, ou prale sou 3 ti pwen sa yo la. W ap peze l. W ap wè gon bagay ki make gérer les comptes, ok? W ap klike sur gérer les comptes. Ta. Yon fwa ou klike sou gérer les comptes, w ap wè yon ti sin ki anlè a la, yon ti sin plis. W ap peze l. Yon fwa ke ou vin jwenn sin plis ou fin peze l, w ap wè la make trouver un broker. Kounya la, broker ke ou te kreye kont lan, ou te fè kont lan sou li an, ou pral chèche l nan barre de recherche. Pou ale. Pa egzanp, m pral pran yon broker kèlkonk. M pral pran IC Market, yon broker kèlkonk. M klike sou li. Si se E40, si se demo E40 lan w ap konekte avèk broker a, ou kite l sou server demo E40 lan. Si se reyèl la tou, w ap wè l la, ou peze, si se kont reyèl ou peze la, IC Market, e ou MT5, ou se kont reyèl la, ok? Nan espas sa, broker a ap voye yon login pou ou pa email. Ok? W ap met login ou an la sou email ou an. A broker a voye yon modepas pou ou. W ap met modepas ou a la. Ok, epi w ap peze login. Yon fwa ou peze login, login ou valide, kont ou an deja konekte avèk MetaTrader, ou ka kòmanse trade, kòmanse lanse tranzaksyon sou MetaTrader 4, 5 or 4. La, men mwen m te gentan konekte broker m nan deja. Ki se IC Market sa, m gentan konekte broker a. Sa se son demo E40 li ye. M gen plizyè broker ke m itilize la, aprè. Gen kont, gen an reyèl, pa egzanp, sa son kont reyèl. Konprann? Gen demo E40, gen kont reyèl, ok? So, la broker m nan konekte la. Kantite kòb ou gen sou broker la, yon fwa ke ou konekte sou MetaTrader, w ap wè l parèt. Ok? W ap wè l parèt, ou ka kòmanse trade. Ah, sa son demo E40, sa pa kont reyèl. So, kounya la, ou fin konekte kont ou an avèk MetaTrader. Kounya la, kisa w ap rete? Ou bezwen lanse tranzaksyon, ou bezwen trade. Pa egzanp, ou al nan yon pati ki rele kotasyon. Ou peze ti sin sa, e la kotasyon, w ap jwenn tout pè de deviz ke ou vle trade la. Ok? Pa egzanp, si ou pa jwenn pè de deviz ou anvi trade la la, ou ka al nan plis, ou ajoute pè de deviz la. W ap jwenn pè de deviz egzotik, majè, tout pè de deviz forex yo, commodity, stock, crypto, et cetera. W ap jwenn yo la, ou ka ajoute l. Pou ajoute yon pè de deviz ke ou pa jwenn, pa egzanp, w ap chèche la, mwen pa gen pè de deviz sa, pa egzanp, m peze l, m ajoute l, ok? Pa egzanp, euro dola, gen tout la, gen BTC USD ki se crypto. Kèlkefwa, ou konn ouvè kont lan nan broker a, ou pa wè, ou pa jwenn crypto pou trade, ou pral nan plis la, ou pral chèche crypto, ou jwenn crypto parèt, ou ka trade, ou ka ajoute crypto nan kotasyon pou ka trade. Si broker, si MetaTrader la se an anglè li ye, la p ap make kotasyon, la p ap make kotasyon, la ap make chart. Non, m di chart. E la ap make. M pa sonje tèm nan byen, tèm anglè a. Men yo make kotasyon, kotasyon se tèm fransè a. Chart la se grafik la di. M fè yon erè, e sak chart la. E sak chart la, men. Ok. Apre sa, yon fwa ke, pa egzanp, m pral lanse yon tranzaksyon. M pral lanse yon tranzaksyon. Pa egzanp, Bitcoin, m ouvè chart la. Lè m gade, m wè, m fè yon analiz si semèn. Depi w wè W ki se week, se analiz semèn, m wè mache a bese. M gad sou daily a, m wè l bese. Kounye a la, m gad sou 4 è la, m wè l bese. M ka pran pozisyon, yon egzanp, m pran pozisyon. Talè. M ap just pran pozisyon sou BTC USD. Ok? Kèlkonk, san m pa fè analiz, san m pa fè tèlman gwo analiz pou m ka montre nou kòman pou pran pozisyon. Yon fwa ke m peze pozisyon sou yon pè de deviz, m ap peze pè de deviz lan. Lè m peze pè de deviz lan, m ap wè plizyè opsyon parèt devan m. Mwen fè l ankò, telefòn mwen ti jan friz. BTC USD pa egzanp. M ap wè plizyè opsyon parèt devan m, m ap wè nouvèl òd, m ap wè chart, m ap jwenn pwopriyete, statistik di mache, etc. M ap pran nouvèl òd, sa e paske m pral lanse yon tranzaksyon. M pral trade BTC USD, m peze nouvèl òd. Yon fwa ke m peze nouvèl òd, n ap wè pati anlè a. Sa e a kantite lo w ap trade. Plis ou trade a pi gwo lo, se plis w ap fè pi gwo pèt, w ap fè pi gwo pwofi tou. Ok? Pi gran pèt, pi gwo pwofi lè w trade a pi gwo lo. Pa egzanp, m ap trade a 0.20 lo. M ap plase take profit mwen la. M ap plase stop loss mwen la. SL se stop loss, TP se take profit. Epi tou, yon fwa ke m peze stop loss mwen, m mete stop loss mwen, m mete take profit mwen, la a mwen ka swa m buy au marché, ki se mwen fè sa k rele acha, swa m sell au marché, m fè sa k rele vant. Ok? Nou gen kou trading nou tou, si w enterese avèk kou trading nan, nimewo m anba nan deskripsyon videyo a, w ap wè l, w ap kontakte m, m ap ba w yon kou trading patikilye sou Zoom. Ok? Nou pa lage kou trading sou WhatsApp, e pa sou WhatsApp non, sou YouTube ankò. Nou pa t fè l tou, se yon entwodiksyon nou te fè pou ka mye aprann kou a. Ok? So, pa kouri al moute sou mache a san ou pa fòme tèt ou nan sa k rele trading nan. Pa kouri moun ap pale de trading, ou moute sou mache a, w ap pèdi tout ti kòb ou genyen nèt. Ou sipoze fòme tèt ou dabò, apre sa ou moute sou mache a. Mèsi. Se te, m te fè videyo sa pou montre nou kòman pou nou konekte broker nou avèk MetaTrader. So, si w gen kesyon w a poze, gen lòt videyo pou m vini avè l sou MetaTrader toujou. E pa gen pwoblèm, reste konekte. Sa se yon tranzaksyon m te fè sou euro dola. M te trade euro dola, sa e pwofi m sou 2 mwa e 40. Ok, mèsi. Abone, bay videyo yon like mwen, epi tou reste konekte ansanm avè nou.